Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue sur Nicky Nick New York TV. Nou an dirèk sou Channmas pou n ap gade defile carnaval des fleurs ke prezidan Martelly te pran inisyativ pou l te fè, piske l te konn fè deja, men pou mete lagete nan kè tout Ayisyen ki te sibi yon gran chòk pandan tranbleman de tè 12 janvye an. Donk nou ka konstate la se lagete, se lajwa ki sou Channmas la pandan n ap gade premye jou defile carnaval des fleurs ki ap fèt sou Channmas la. An nou tout ansanm n ap gade, n ap konstate kòman medam yo ap defile bèl bote kreyòl yo, ki dekorasyon ki genyen pandan ke n ap gade ansanm tout moun ki sou Channmas la pandan ke y ap bliye tristès ke yo te genyen pandan 12 janvye 2012 lan. Fanatik Wòtè, mete men dwat anlè. Fanatik Wòtè, mete men goch anlè. Mete men dwat anlè. Mete men goch anlè. Mete de men sou tèt. Mete de men sou tèt. Je m'en fous, je m'en fous. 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 Men vag lavi tande. Men vag lavi ankò. Men vag lavi tounen. Masse tonnè. Bagay sa pa gen pale anpil. Al mande Wòtè pou wè. Bagay sa pa gen kòmantè. Al mande Wòtè pou wè. Bagay sa pa bezwen gen tribinal. Al mande Wòtè pou wè. Bagay sa pa bezwen gen jijman. Al mande Wòtè pou wè. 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 Nan zafè pa triye sa, a e pwoblèm ou pran. Nan koze pa triye sa, e nan traka ou pran. Nan zafè pa triye sa, a de devenn ou pran. Nan koze pa triye sa, blòdè. Blòdè pa nan bese triye. Bèl triye fwa sa. Blòdè pa nan bese triye. Bèl triye fwa sa. Tande blòdè pa nan bese triye. Bèl triye fwa sa. Oh oh blòdè pa nan bese triye. Bèl triye fwa sa. 1, 2, 3, 4. Grenn sa gate pa ladan. 4, 5, 6, 7. Grenn sa gate pa ladan. 7, 8, 9, 10. Ok. Nou retounen ansanm avèk yon bèl demwazèl ki se Ludjie, ki se responsab kominikasyon nan pi gran gwoup kiltirèl ki gen an Ayiti, ki se COSAF. Li pral di nou kisa l fè nan COSAF, kisa ki COSAF la e ki entansyon li ki vini nan COSAF lan, ki vin patisipe nan Carnaval des Fleurs ki ap fèt an Ayiti an la. Mèsi, mèsi pou entèvyou an Nicky Nick Production. Non pa m se Ludjie Zéphirin, jan w te di l lan, m se responsab kiltirèl nan COSAF, ki se yon sant kiltirèl pami anpil lòt sant kiltirèl k ap fè de efò an Ayiti an tèm de kilti pou voye kilti ayisyèn nan monte pi wo. COSAF gen 20 an, n ap fete 20 an nou ane sa a. Se sa k fè ke nou te deside de bagay ke n ap fè tou lè jou, paske nou toujou ap jwe. Sa fè 13 an ke mwen menm m ap jwe nan COSAF. E nou gen anpil komedyen ki la depi 8 an, depi 7 an, depi 12 an, ok? Donk ki la e nou te deside ke ane sa a nou t ap pote sa nou menm ki fè nou plezi an bay yon pli laj piblik e ke nou te chwazi fè Rega Kwaze. Donk ki desideman nou di ke nou te gen rezon paske peyi an te swaf sa e ke yo bay yon akèy tèlman chalere a emisyon ke sa fè nou plezi, sa fè nou anvi kontinye. Menm si gen anpil difikilte, nou menm nou nan COSAF nou deside pou n kontinye. Pa rapò a Carnaval des Fleurs lan, nou te jis kèlkezen nan nou, nan twoup lan, nou te deside pase pou nou te vin wè kòman Channmas la ap fleri. E donk, nou twouve ke anbyans lan li enteresan, menm si nan gou pa nou, nou wè manke flè kanmenm, men m panse ke efò a la. E ke s on premye inisyativ, s on premye efò, e qu'il fallait faire cet effort, e ke pou lòt jou yo, m panse ke flè yo ap ogmante, e ke Carnaval des Fleurs, flè ap fleri vrèman, pou ke ba nou enspirasyon pou ke nou plante de flè, kwa. Se t ap yon bèl bagay pou nou konnen ke chak jiyè, nou pral gen Carnaval des Fleurs, epi artizan nou yo, yo kòmanse travay, menm sa k ap fè flè artizanal, sa k ap fè flè natirèl, pou yo kontinye, pou yo kòmanse, kontinye travay. Se yon sektè ki t ap vrèman florisan pou peyi an. Donk mwen menm, moun ki te panse. kesyon Carnaval des Fleurs a, n ap voye yon gwo kout chapo pou yo. Se yon bèl inisyativ. Menm jan avèk Regard Kwaze, ki se yon bèl inisyativ, nou pran abitid felisite tout bòn inisyativ pou peyi an, paske nou bezwen sa nan moman kote nou rive la, nou bezwen sa. Dakò. Men, byen avan tou, ou pa di nou kisa KOZAF la vle di. Se Comédie Sans Frontières d'Haïti. E nou te prevwa ke nou t ap san fwontyè. Donk, an plis de an Ayiti ke nou jwe pou pèp ayisyen an, men nou pran responsablite tou pou nou pote kilti peyi an san fwontyè, depase tout fwontyè. Se sa k fè ke Paris konnen nou, Kanada konnen nou. Tou resaman, nou te al pote sa nou genyen de Ayisyen nan Kanada, nan somè mondyal sur la langue, sur la francophonie, ok. Donk, nou pran responsablite pou nou divilge peyi, kilti peyi an, nan Sent Lisi, nan Ladominik, e tout kote se responsablite pa nou, se sa k fè deja nou te bay tèt nou non sa, Komedi san fwontyè, sa vle di komedi ki pa gen fwontyè, ki pa respekte fwontyè antouka. E nou fè prèv nou ke nou san fwontyè. N ap travay pou sa, e nou bezwen apui nou tout, apui Nicky Nick ki trè konnen de seri de bagay e ki trè vle akonpanye KOZAF. Nou ap tann de lòt inisyativ, nou ap tann de lòt akonpanyatè ki pou antre dan la dans, antre dan la kadans pou ke nou di kanmenm ke nou respekte sa. Sa se yon inisyativ ke nou pran, men pou kont nou, nou p ap kapab, se sa k fè men anpil chay pa lou. Donk nou trè renmen slogan sa e sa fè tou n ap mache ansanm avè l. Jan m wè w briye tankou flè solèy la, m ta renmen pou di m kisa w panse de kanaval la, paske se premye ouvèti li, kanaval dè flè la, kisa w panse? Toutafè, se yon bèl inisyativ, e m te di li, se yon bòn inisyativ. Nou gen repitasyon pa fè bagay ki bon, men sèt fwa si, nou pran yon bon inisyativ, nou pran yon bòn desizyon, ok, ke nou fè Kanaval dè flè lan, pou l pote sa pou l pote pou nou, ok, e ke artizan yo, atis yo, tout moun ki nan sektè kiltirèl la, se yon bon moman pou yo fè yon pousad, pou yo ba yo yon bourad, anplis de kanaval tradisyonèl lan, nou vin gen kanaval dè flè la an ete. Donk, vrèman, nan KOZAF nou inanim a panse ke se yon bòn inisyativ. Aswè a, jan li louvri an la, tout moun panse ke yo t ap swaf li, paske nou te jis vin gade, nou panse ke nou t ap mache, nou tounen, e ke pa t ap gen anpil moun, men vrèman, Ayisyen te swaf sa. Ayisyen renmen sa. Ayisyen te swaf sa, e nou felisite chak grenn Ayisyen ki konnen lè yon bon bagay ap fèt nan peyi yo pou yo mache dèyè l. Se sa k fè y ap mache dèyè Rega Kwaze. Donk, se yon gwo kout chapo pou peyi, pou Ayisyen, e ke si nou kenbe konsa an solidarite, peyi nou an p ap tann twò lontan pou l peyi nou vle l ye a. Nou santi bann nan cho e w anvi al danse. Byen avan n kite w al danse, nou ta renmen w ban nou yon dènye mo. On dènye mo, m t ap renmen se tout Kozaf ki bay li ansanm avè nou. M ap rele Dieulé pou l vin fè on chofe ekip la la a. Dieulé, ban nou on ti animasyon, en. Se tout Kozaf la k ap bay dènye mo a. Sa fè lontan m t ap chèche on. Ah, ok. Sa fè lontan m t ap chèche on moman konsa. Sa fè lontan m t ap chache on ekip konsa. Kozaf! La, èske sa deranje? Non, sa pa deranje. La, èske sa deranje? Non, sa pa deranje. Mazo, kote ou prale? Mwen prale Kapiandalo. COSAF avèk Nicky Nick TV. On gwo aplodisman. Oh! Alò, fò n di New York, Nicky Nick TV, e nou ansanm avèk staff, on pati nan staff COSAF la, atis COSAF yo, epi avèk yon lòt gwo fanatik pwofesyonèl ki nan New York e ki Ayiti. Ronid Caillot. Ronid Caillot. Donk, ki la nan Carnaval des Fleurs, c'est une autre fleur encore qui vient s'ajouter au carnaval. Donk, ki konn swiv Regards Croisés nan New York. Nou byen kontan ou la. Answit, à notre gauche, Marcel. Non, se yon lòt jan m ta pral di l. Se MM. MM, toujou menm MM yo, depi n di MM, Michel Martelly, Marcel Martelly. Donk, Tèt Kale, ki la nan Carnaval des Fleurs. M pral mande pou madan Enkli, se granmoun, m pa ka fè sa, pou retire chapo a, on moman. Madan Enkli, wi, vwala. Donk, nou byen kontan yo la avè nou. N a pral di ki enpresyon yo rapidman de COSAF. M ap kòmanse avèk Kayo. Ronid. Ronid Kayo, k ap swiv COSAF nan New York. Kòman l wè kesyon an? Bon, mwen menm, m kapab di, m tèlman emu, paske se premye eksperyans mwen, se yon bain de foule ke m pran la. Depi m fèt, se premyè fwa m nan kanaval. M pa janm konn sa k rele kanaval. M kite Ayiti jèn. M gen plis de 30 an Ozetazini. E lè m te isit piti, yo pa t konn kite m al nan kanaval. Lè yo ba w redaksyon, lè w retounen lekòl, m kite isit a 16 an. Se manti m te konn bay, sa m konn wè devan televizyon. Konprann? Se sa m te konn al di, fè sanblan ke m te konn nan kanaval. E mwen santi mwen reyèlman kontan paske m se yon moun depi dè tan k ap pwomouvwa la kilti ayisyèn. E moun New York konnen an 89, 88, 89, m fè televizyon pandan kèlke zane, kote ke m te anime Caribbean Magazine, Vision d'Haïti, Star Forum, e m te toujou ap fè pwomosyon kilti ayisyèn. Se premyè fwa mwen nan ben sa a vrèman. Sa fè m anpil plezi. Ou santi w anfòm? Non, m reyèlman, mwen byen regrèt lòt moun ki pa la yo, men m ap amize m pou yo. Ebyen, n ap voye imaj lan pou yo, avèk son. Y ap kapab viv evènman an, menm si se aprè, men y ap santi kòman sa ye pou ke ane pwochèn, yo vin patisipe. Sa ki fè m. m kontan davantaj, sè ke m avèk rega kwaze, paske m konn rete ta pou m ap gade nou sou HLN, epi m pa sonje non aktris yo, Madan Hercule, epi li gen pitit li a, li gen pitit li a, Estella. Epi nou gen Diele ki la. Kilès ki la, kilès ki la? La. Epi nou gen Soraya. La, nou gen Soraya. Soraya se li menm ki pale fransè sèlman. Wi. N'est-ce pas? Li pale un peu de français, un peu d'anglais et un peu de créole. Voilà, voilà. E fò n di tou, se t on plezi nou menm nan New York, New York Times te vin fè yon dokimantè sou Kozaf. E yo bay Kozaf kouvèti New York Times lan, pou yo montre Rega Kwaze a se yon bèl bagay k ap fèt Ayiti. Epi yo te di fò sa monte, epi gen China Daily, yon lòt jounal ankò ke w konnen ki te vin fè kesyon an, e yo menm pale de yon lòt gwo medya ankò k ap gen pou vini pou fè yon dokimantè sou kesyon sa. Donk nou di tout moun New York mèsi. E kòm nou konnen nou gen Marcel Martelly, Tèt Kale, gran sè prezidan an, kòman w viv anbyans lan, kòman ou menm kòm, kesyon m ap poze w se kòm gran sè prezidan, kòman w wè lè jèn yo ap defoule yo, kòman w wè kesyon an anndan Rega Kwaze, tout kesyon sa yo? Bon, m twouve se yon bagay ekstraòdinè paske mwen se yon bagay ki te manke anpil an Ayiti, ke jenès la pa t genyen pou yon fowòm konsa pou yo amize yo. M wè se yon bagay ekstraòdinè. M vrèman, se premyè fwa aprè 46 an ke m ap viv Ozetazini ke mwen vini nan yon kannaval. Se premyè fwa ke m asiste yon kannaval. E mwen te wè kannaval Okay la, m wè te trè bèl, m wè sa ase bèl tou. M ta renmen ke tout moun amize yo e kontinye nan fason sa a. Trè byen, nou sou Noukinik World TV Production, World TV ki la avè nou nan kanaval lan avèk Kozaf e Rega Kwaze. Lè Rega Kwaze yon kote, Kozaf, nou renmen wè èske gen de valè lontan, mwen t ap pale de sa, valè tradisyonèl ki gen tandans pèdi, pou nou retounen avè yo, de ti jwèt lontan, jwèt timoun. M pa konnen si w konnen ti chante lontan yo, kòman sa te konn fèt. Non, non, non sèl, ebyen se sa k fè m toujou edifye de emisyon nou, paske mwen retwouve e valè dantan, paske se son dè choz ke nou pèdi, nèspa, paske mwen menm, mwen grandi Ozetazini, se la m marye, se la m fè pitit mwen, men pa kont, m se youn nan ra moun, pitit mwen, m fyè pou m di sa, pitit mwen fèt Ozetazini, li pale kreyòl pase m, e nou gen yon òganizasyon k ap travay nan vil de pwovens, manmzèl rantre isit, li vin travay, e li rantre al nan pwovens al pran foto timoun yo, Artist Village, se non òganizasyon an, e nou gen de jèn ayisyen nan inivèsite ki manm òganizasyon an, ki vin isit k al nan pwovens, fè distribisyon founiti klasik, fè distribisyon vètman. Madam Martelly te avèk nou, nou sot Ansavo, oke, kote ke nou te gen yon delegasyon de 15 moun ki desann, e ou wè moun yo, tankou nou rive, e rara nan vil la, depi nou parèt, se kote nou pou yo vini, se pou yo vin ba yo chan, yo gon sans dapresyasyon, nou fè, nou sponsorize foutbòl, nou, e sesi se atravè peyi an, anpil kote, e Bombardopolis, nou ede, si nou sonje an 2008, aprè inondasyon Mapou Fon Vèrèt, nou se òganizasyon ki te bay pli gwo don a peyi an aprè USAID. Nou rantre a 13 milyon dola antibyotik, 2 kontenè antibyotik. Se te nou menm, se te Artist Village. Donk se enteresan lè w jwenn de òganizasyon k ap sipòte Ayiti andeyò peyi a tankou anndan peyi an. Se menm jan gen anpil fanatik, paske Rega Kwaze se plis d'1 milyon de fanatik tankou New York Times di l. E yonn nan bagay ki etone yo, se ke kòman yon show konsa fè pa gen sponsò an Ayiti. Li pa kòrèk. Sètadi yo twouve ke se terib ke yon show konsa k ap voye peyi a monte, li pa gen sponsò, li pa gen seri de bagay. Donk sa. Malerezman, m pa gen HLN. Sa, m di malerezman, m pa gen HLN. Aparaman, n ap fè yon. Ou ka wè l atravè New York, Nicky Nick World TV. Paske manmzèl se an Florid li ye. An Florid, sou entènèt lan, pa gen pwoblèm, e se vrè. E nou konnen pa gen pwoblèm nan sans sa. E nou espere ke anpil lòt moun, jan w ap fè l pou anpil òganizasyon, anpil moun kapab vin rejwenn Kozaf, rejwenn Rega Kwaze pou sipòte gwo mouvman sa k ap fèt pou jenès ayisyèn nan. Jan n di l lan, plis d'1 milyon d'Ayisyen. M pral wè si w konnen. Wi, ou vle di yon pawòl? Zonbi man mana. Wi, wa. Sove ti poulèt. Wi, wa. Ti poulèt sove. Wi, wa. Ali la basèt. Wi, wa. Pam, pam, pam. Wi, wa. Pam, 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 pam. Wi, wa. Pa, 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 pa. Wi. Lekòl ale lekòl la. Gason tablèt lekòl la, la sere nan lekòl la pou l pa ba elèv lekòl la, l al monte kowosòl la, l al keyi kowosòl la. Nan lakou espanyòl la, gen panyòl bobo nan djòl la. Mbe, mbe, gen panyòl bobo. Francesca, animasyon pa w. Sa fè lontan. E. Legle sou manman, ay, legle sou. Legle sou manman, ay, legle sou. Legle sou bann Labadi. Legle sou bann Sitadèl. Li ban nou Jeremi. Li ban nou Channmas. Legle sou manman, ay, legle sou. Legle sou manman, ay, legle sou. Sa fè lontan n t ap chèche yon moman konsa. Ekip konsa. Èske sa deranje? Non, sa pa deranje. Èske sa deranje? Non, sa pa deranje. Mwen prale kay. Fiyèt lalo, fiyèt lalo konn manje timoun. Si w ale l a manje ou tou. Brik kolobrik. Brik kolobrik. Resi al manje kowosòl. Ah, ah. Woulo, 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 an sa dam lavi Logan, tout bèt tonbe nan bwa, dam leve pou danse. Monsieur, je suis fatigué. Monsieur, je suis fatigué. Vire, vire do, men lakansyèl la vire do. Vire, vire do, men lakansyèl la vire do. Zandolit tonbe nan bwa. Lidji tonbe nan bwa. Menm Granit tonbe nan bwa. Martelly tonbe nan bwa. Mademwazèl leve pou danse. Monsieur, je suis fatigué. Niki Nik tonbe nan bwa. Channmas tonbe nan bwa. Jina tonbe nan bwa. Tonbe nan bwa. Monsieur, je suis fatigué. Monsieur, je suis fatigué. Nou renmen tout bagay. Nou fè bagay bonè. Nou pa fè tout bagay. E sa k fè nou ka la. Bagay bonè. Nan rega kwaze. Bagay bonè. Nan rega kwaze. Oh, oh. Nan rega kwaze. Trè byen, n ap fè yon gwo aplodisman pou de gwo zanmi. Nou renmen lè n ap voye kilti an monte. Se trè byen, deplasman an. E nou panse ke n ap ka kenbe kontak. N ap gen pou n resevwa yo nan estidyo an. Nan estidyo pou n fè yon bèl show avè yo, pi bèl ke sa n ap fè la, paske la yo de pasaj, y ap vizite. Donk, se trè byen, m pa konn si w gen yon dènye pawòl. Gen yon bagay, yon bèl bagay m pral di la. Nou, ou sonje m di nou nou isit nan kad travay imanitè n ap fè. E ou di ke nou pa gen sifizaman de sponsor. E pa nou pa gen sifizaman. Nou gen, nou isit avèk, vwala, nou pa gen ditou. Nou isit nan kad travay imanitè, nou gen yon gran ekspè an enèji avèk nou. An novanm, nou te mennen li fè tout tou depatman Nip lan avèk delege Nip lan, Alex Trotnas, pou wè kijan yo ka ede rezoud pwoblèm enèji nan peyi an. Misye retounen la avèk nou, misye vin avèk yon ti aparèy ki bay elektrisite alèd yon ti pano solè, kèlkeswa tèt mòn kote moun nan ye, moun nan gen kouran lakay li, bliye ba se yon bagay ekstwòdinè, nou ka fè yon prezantasyon pou ou, nou pral mande ke lè aparèy yo vann, chak aparèy ki vann genyen yon fon k ale pou Regard Croisé. Oh! E nou byen kontan sa w di la a, paske Kozaf se plis d'un milyon fanatik. Sa raple n gon pwodui ki di, m pral teste Kozaf pou m wè èske l gen anpil moun dèyè l. Epi chèf antrepriz lan ban nou pwodui an. E nou fè, nou pale de pwodui an, epi nan yon semèn, pwodui an fini. Super. Pwodui an fini, epi misye monte pri pwodui an. Men pwodui an fini nan yon semèn, donk nou ta byen kontan, e depi fanatik yo konn sa, paske nou di fanatik yo se pi gwo sponsò nou, depi yo konn sa yo menm y ap fè yon plezi pou yo achte l. M pral angaje l, m pral angaje l paske li la, m pral mennen l vin pale avèk nou. Wi. M pral angaje misye, ok, paske se, li sanse se nou Artist Village ki mennen l. Ou mèt mennen l, l ap pran angajman la. Se li ki responsab li, nèspa, paske responsablite Ayiti a se sou do nou, ok, paske m te di l fò l esponsorize bagay k ap fèt Ayiti. Non sèlman l ap pran angajman an devan w, l ap pran angajman an devan Nicky Nick World Production, tout New York, tout Etazini, l ap pran angajman an la nan devan TNH, e l ap pran angajman an la devan yon gwo ene ki se grann sè prezidan de la Repiblik, Marcel Martelly. Ou pa pran nenpòt angajman konsa! Trè byen. Non, m te jis bezwen remèsye w pou envitasyon an, pou m te jis vin di de mo la. Men kòm mwen pa t prepare pou tou sa, men kòm nan pozisyon ke m ye a, m sipoze prepare. Se sa w di mwen? Ebyen oke. E kontinye travay la. Bon, se yon bèl travay ke w ap fè a. E mèsi ankò, oke. Sa fè n plezi anpil Marcel Martelly, e se trè byen m wè se 2 M. E donk se enteresan. Donk nou byen kontan ke w te pase e w te trè ouvè paske w pa t konn sa. Epi w mete w disponib. Donk nou byen renmen sa, lè moun nan ofri l avèk tout gratwite pou l pale avèk jèn, pale avèk tout moun. Donk nou byen kontan, nou remèsye tout telespektatè Nicky Nick World TV, World TV, ki t ap swiv, tout fanatik Kozaf. Nou di yo anpil ann Ayiti, nou konnen yo anpil nan Etazini tou. Nou sot gen Kalbas, yon radyo nan Florida, ki sot fè yon entèvyou avèk Kozaf, ki di kòman tout Florid la, Ayisyen yo branche e Kozaf, yo branche Regard Croisé. E nan New York, m te de pasaj nan New York, mwen fè yon emisyon show avèk Nicky Nick World TV. E anpil Ayisyen renmen sa k ap fèt la nan New York. M pwofite moman pou n salye yo. Gen anpil ki nan kanaval lan la a, tankou nou wè zanmi an sot pale l la a, e nou byen kontan sa l sot di a. Li pran angajman avèk tout emosyon l, tout kè l, e nou kwè nan sa, lorsque c'est le cœur qui parle, e se enteresan pou n pale avèk kè nou. Sa ka fè moun fache, sa ka fè moun kontan, men pito n pale ak kè nou, e dèfwa nou di sa k soti anndan nou, sa ki verite. Mèsi Marcel Martelly, madam Martelly, c'était un plaisir, mwen m pa vle di twòp madam Martelly pou pa gen konfizyon. Donk, men se enteresan, e votre présence, votre participation. Merci encore.